avèk koulèv lapolis touye a? Kòman? Ki rapò Odma gen avèk koulèv lapolis touye a? Èske koulèv ki mouri a pa deranje w mistikman? Mwen menm, mesye, jan lèzòm fòkè, mwen menm, m ta pral gon kou, yon nèg ta pral gon koulèv mistik, ki kote l ta pral mete l? Hein? Lakay ou? Mande kote nèg yo al kraze kwa a. Mande yo avè bò lakay mwen ki distans sa genyen. Ou tande? Ou wè pou ta pran moto pou ale, w ap prèske fè 40 avè 45 minit. Yo di m Odma mouri, pou peyi a bezwen konnen èske Odma vivan. Alo, èske se Odma? Wi, se mwen, Mèt Morin. Ou konn Odma tout moun, tout moun panse, m ap salye tout moun anvan sa. M panse tout moun konnen se Odma, bon. E kèk tan tou nou pa pale. Men jodi a la, e m te deside fè yon ti pale avèk Morin, e pou m te, pou nou te rantre nan kèk deba pou nou wè kijan bagay yo ka mache. E Odma, premyè kesyon m ap poze ou, e ou sèl fè m sonje kesyon an, koulèv sa e avèk kwa sa, e espas, e badji ou, kote ou konn fè maji oubyen? Non. E kwa sa se yon kwa Kafou Pèy. E bon, si fon e kòmsi on pas dlo. Men tout moun konn ale, yo te konn fè jèn la, yo te konn fè yon seri de bagay la. Epi yon jou, epi m al nan jèn. Pandan m al nan jèn, epi jis y ap pale, yo di, e pa dat yo bezwen fè yon kwa pou yon mèt bagay, li pa janm ka fèt. M di, enben, pa gen pwoblèm. M ale m pran reskonsablite m, m fè yon kwa. Men se yon kwa. On kwa reste on kwa. Se pou on kwa al pa revyen avè m. Si yon moun, ou fè yon bagay pou yon espri, ou fè l pou yon espri, yon moun al kraze l, li an rapò avè espri a menn. E sa nèg yo fè a, nan kwa nèg yo ale a, jan yo kraze l la, a yo panse se yon bagay k ap soti senp pou yo? Yo pa annafè avè m tou. E pa la m, èske e la m rete? Bon, yon kote m ka fè konbyen tan? Bon, kote m rete Savyen, yo pa ta ka vin fè sa la. Sa vle di, se yon kote jis byen lwen nou fè vye grimas nou. Nou fè vye makak nou. Sa vle di entèvansyon lapolis te fè a e pa t Savyen? Alo? Alo, Odma? Wi. Entèvansyon lapolis fè a e pa t Savyen? Non. E pa Savyen non. On kote Kafou Pèy. Sou yon ti pon. On kote Kafou Pèy, bò pon dlo a. E la nou te fè kwa sa a. Bagay ki fèt kèk tan. Men sa m ap gade sou rezo sosyo yo, e Odma, sitwayen yo te rejwi, yo konnen se ou k tonbe. Men lemonn antye konnen se ou k te mouri nan. Non monchè, o, bon nèg yo, èske yo te wè m? Nèg yo rive yo jwenn yon vye koulèv sou bwa, yon vye koulèv ki manje poul. Nèg yo tchwe yon vye koulèv, m tande se Odma. Epi apre sa yo fin tchwe koulèv la epi yo pa vin pran m. E yo pa t al dèyè w? Brase lide. Nèg yo fin tchwe koulèv la, yo la nèg yo fini. E raboure m raboure nèg yo. E raboure sapata m sapata yo. Jis Kafou Pèy m al lage yo. Sa vle di ou kouri dèyè moun ki te vin dèyè w yo? Wi o, kouri m kouri dèyè yo pa rive Savyen, mwen k mache kontre yo menm. Kouri dèyè lapolis yo, Odma. O! Fout nèg yo bal bon menm menm cha la tout boulo yo la si se te sou WhatsApp m tap pale avèw la m tap moutrew tout boulo yo tout tèt batri yo rache tonbe atè. Tèt batri machin lapolis. Wi. Sa di lapolis kouri. Avèk konbyen bakòp avè yo patwon. Mwen m fè yo kouri bay peyi a. E mwen mèt mwen menm m pap baw manti. Mwen m prè. Lè gon peyi serye kap fèt, mwen m prè pou m depoze. Men pa tout tan pa gon peyi serye kap fèt, mwen m pa gen anyen k ka fè m depoze. Fò yo konnen se yo k te bay nèg geto zam. Jodi a si l vin twòp pou nou fò nou kenbe l nan men nou. Ou wè sa m di w? Se mande tout nèg geto lapè. Paske se nou ki te fin ba yo zam e nou ki te fin gate yo nan bandi. Tout moun te konn kiyès ki te Odma frè. Epi jodi a se pa mwen k ap, e pa mwen k ap di sa. Sa vle di zam w ap pete bal sou lapolis la jodi a, se zam ki soti pwòch moun nan gouvènman, nan palè nasyonal. E menm ban m ba w patwon m nan, se menm ponya pa yo k ap dage yo ankò wi. Se menm ponya pa yo a k ap dage yo ankò wi. Paske se yon kolonn vòlè, yon kolonn visye nèg yo ye. Si yo t ap antre nan reyalite, a pa yo pran menm vòlè parèy yo a ki te ban mwen nan. E pa avè yo l ye. M bay nimewo nil zam nan. Zam nan e pnh li ye. M bay nimewo l. Sa k nan men w e pnh yo ye? M bay tout nimewo zam nan sou tout rezo sosyo. W ap gade nimewo zam nan, fò yo wè l. Fò yo wè so k sou zam nan se so lapolis. Men m pa panse jodi a ankò se mwen menm. Si yo bezwen yon antant, y ap rele m, y ap mande m antant. Men m pa panse se mwen menm nèg ta ap vin anmède. Paske mèt mwen, mwen m pap baw manti, se pa mwen ki pwoblèm peyi a. Ou wè sa m di w menn? Se pa mwen ki pwoblèm peyi a. Paske mwen m p ap ba w manti, pifò ladan yo se vòlè yo ye. Bon, menm komisè a ka vin pran ti pòz bagay se lòt bò. Y ap fè lajan kidnapin pou y a de avè nèg, ap vin pran pòz. Nèg pa ka vin pran pòz men sou mwen. Nèg yo pa gon bagay serye y ap regle mèt mwen. Mwen menm m prè mwen menm, depi gon peyi serye mwen m depoze tou mwen menm. E gen kèk bagay y ap di nou fè nou menm, nou prè nan reyalite paske gon seri de nèg yo la, kisa w konnen nèg yo ap fè, yo bezwen ale pou kandida, y ap chofe de pati bandi. Lè w ap swiv byen, jodi a ou ka rele m mèt Morin, ou antre nan yon kesyon avè m. Jodi a ou ka rele m, ou antre nan yon reyalite. Antanke yon jounalis, ou ka preche m pou m chonje, pou m fè peyi a chonje. Men yon jounalis pa ka bezwen kraze yon kò bandi paske l prale pou depite, li bezwen kraze yon kò bandi pou l mete yon kò bandi sou pye. Jodi a mèt Morin se pa anyen nou fè. Gen bagay y ap di nou fè la, se fo wi. Mwen menm gen bagay m fè, mwen antanke yon zanmi m, m genyen ki fè yon moun yon abi. Y ale yo kidnape yon dam. M ale avèk tout zam mwen, m ale m al pran moun nan m bay 101 goud wi menn. Pa gen ankenn nèg nan gwoup gang ou an lapolis arete nan operasyon li te mennen an? Non, jamè monchè. Epi patnè m p ap ba w manti zanmi m nan. Pa di lapolis, pa di nèg bon se nèg gang, paske nou tout se gang patnè m. Menm lapolis la se gang li ye tou, nou tout se gang. Anba gouvènman nou ye a se yon gouvènman gang li ye. Kòman ou ta vle pou nou tout pa gang menn? Pa di m lapolis, paske lapolis la, ban m yon ti kesyon. Lapolis la zam ki nan men l nan sa k ba li l? E pa zam leta li ye, mwen pa m nan ki zam li ye? E pa zam leta li ye? Si w vle vin jistifye, vini mwen m ap moutre w galil mwen an make Police Nationale d'Haïti. E sa l make frè. Lòt bò a make PNH. Kote w te jwenn li, kiyès ki te ba ou l? Enben kiyès ki te ban mwen l? Tout moun te konnen wi. Tout moun te konnen se te Pwofàn wi. Tout moun te konnen kiyès ki te ban mwen l. Tout moun te konn kote m te sot avè l. Non men kounye a e pa yon sèl ou genyen, ou gen moun, ou gen moun k ap fonksyone avè w, e pa yon sèl ou genyen, e rès yo? Kòman? Mwen di w e pa yon sèl ou genyen, e ou gen lòt moun tou k ap fonksyone avè w, e rès yo? Ban m ba w, rès yo, ban m ba w. Gen de kantite yon nèg te fin lage nan men w frè m. Apre tout sa k fin pase, w ap toujou, lè moun ap anouye w, w p ap toujou dèyè plis bakòp met sou bakòp ou baz. Hein? Si kounye a la ban m ba w, ou mèt te gen, yon nèg te mèt te ba w 5 oubyen 10 zam. Oubyen 15 oubyen 20 zam. Apre tout lit ou vin mennen, w ap vin wè 10 zam nan oubyen 20 zam nan pa twò piti pou ou wi. Sa vle di, w ap vin wè l twò piti pou ou paske de jou an jou ap gen anfas. Chak moun li fè w fè yon abi. Ban m ba w. Ok, lè yon nèg prale pou depite, chak moun li fè w fè yon abi. Se yon fanmi, yon fanmi edmi l ye wi. Paske moun ou fè abi a se yon, swadizan si nèg la di w monchè, nan eleksyon an entèl ki fè m pa ka bon, pete mouda l pou mwen. Lè w fin pete mouda l, tout fanmi n genyen yo, se yon edmi yo ye pou ou wi. E Ou pa konn sa non? Wi. E gwoup ou genyen an, nan kisa n opere? Monchè, m p ap ba w manti bòs mwen. Nou te gen yon gwoup ki t ap opere Kafou Pèy tout jounen, tout lannwit. E sèt fwa si nou te vin, e lè sa a nan Kafou Pèy te gen de cha de gè. Nou menm nou te deside nou fè yon rankont. Nou fè, Mèt Morin ka di sa, nou fè nan 2 a 3 mwa poze, nou pa fè anyen. Nou pa janm jwenn yon gouvènman rele nou pou l ba nou yon djòb netwaye kannal. Nou pa jwenn yon gouvènman ki vini, ki di monchè men l ap fè sant de sante sa a, n a poze yon geny blòk, n a fè 2 goud edmi, en, e tandiske ou toujou pa legal. Kisa w vle m fè nan ka sa? Antanke yon Ayisyen parèy mwen k ap tande m, nan ka sa kisa w vle m fè? M pa legal yonn, e anplis de sa, Leta wè nou fè 3 mwa nou poze, nou pa janm pran lari, nou pa janm anmède moun, Leta pa janm di mesye, ban m mete kiray sa a, ti mesye sa yo te bandi, ban m met kiray sa a, nèg yo a netwaye, y a fè de twa 2 goud edmi, y a mèyè bliye yon seri de bagay k ap pase. Menm vin fè lekòl nasyonal sa a, oubyen menm vin fè inivèsite sa a, oubyen menm vin fè lise sa a, nèg yo a travay, y a bote bokit mòtye, y a fè 100 dola pa jou, men sa ou pa riske ladan l. Ou pa konprann? Pa gen moun ki te fèt tou vòlè, baz. Pa gen moun ki te fèt tou gang. Jodi a se yon sitiyasyon ki fè tout moun konsa, baz. M panse si te gen yon peyi serye, si e pa avè lahèn nou t ap sèvi, t ap gon chanjman. Paske tout moun ap viv a lahèn. Jodi a nèg la li menm, pandansetan li konn pwomotè bagay la, l ap fè bagay ki pi sal pase w e l ap jije w mal. Li menm k ap kondane w e se li k ap fè bagay ki pi sal. E se li ki entegre w nan yon bagay. Lè nèg la vin pran w mèt Morin, li vin fè w tye yon moun pou li. Demen si Dye vle, Ki moun ki pot non an? Lè eleksyon pral rive, nèg la annik rive, l ap rele w monchè kòmandan Odma, sa k gen la, kòmandan m nan, sa k genyen gran chèf mwen, sa k genyen jeneral mwen. Men lè l fin bon, se sanzave l rele w wi, se gang li rele w wi. Mande moun yo retounen sou vouzan, vouzan te tonbe, te gon ti pwoblèm sou YouTube vouzan, nou mèt retounen. Se trè n gentan fè le mieux rapidman pou nou relanse l. E nou genyen avè nou Odma, e youn nan chèf de band Savyen yo. Odma, nan moman nan Savyen, èske nou menm nou pa nan kidnaping, nou pa nan vòlè afè moun, nou pa nan kase kay? Kòman Savyen ye? Èske Savyen poze? Jamè, Mèt Morin, jamè, jamè. Mwen m se yon nèg ki inik. Mèt Morin, mwen m ap di w sa deja. Mwen m di w pou valè flo m pase, pou valè gè m fè. Si m te konn fè moun yon seri de abi, m t ap gentan mouri deja. Brase lide. Ou wè sa m di w, m t ap gentan mouri deja. Paske mwen menm m p ap di yon nèg non. Mwen menm m fè anpil lit, m goumen anpil. Men jodi a la se nèg ki mete m ladan l. Ou wè sa m di w, se sikonstans peyi ki fè m bandi. Paske m gen pwofesyon nan men m pou m ka viv. Yo di aprè koulèv la pèse, ou ka pèse. Èske w ka pèse kounye a? Enben, m pa ka di non, non, se vini pou moun nan vini, patwon. Se lè nou kole pou moun nan konnen èske m ka pèse. Bon, enben, ban m ba w. Yo fin tye koulèv la. Pandan yo fin tye koulèv la, epi m fè kwazman avè yo, kisa yo wè? Se mwen ki te nan tèt devan, wi. Tou de wouj la avèk yon dyakout pa diskite nan do m. E mwen ki te devan an, wi. Lè m t ap fè cha a kouri rive Kafoufèy la. E mwen ki te devan an, wi. Ni pil pèp sa yo te wè a, nèg sa yo e lagon m fè yo kraze al lakay yo, wi. Sa vle di w di komisè Jacques Ader, jan m te wè l la, ou fè l kouri? O! Nèg sa yo, fò ta di e lwil avyon. Bon m di w cha de gè a, tonnè kraze m mèt mwen. Ke Bondye ap tande m la. Cha de gè a, e vole m fè l vole ban m peyi a, wi. E si pou m te manti m ap fè se kapab kounye a la pou l rive sou mwen, wi. Yo frè mwen, m se yon nèg vanyan, wi, baz. M se yon gason vanyan, wi, baz. Pase mwen m p ap ba w manti, ekip kolokent sa yo pa ka vin mete moun deyò nan peyi a. Jodi a si peyi a gen gang, se nèg sa yo ki fè nou gang. Jovenel pa konn rele w, Jovenel pa konn rele w ou pa? Paske prezidan an se yon gang, minis la se yon gang, senatè yo se yon gang, e depite yo se yon gang. Alevwa pou mwen pitit malere yo fin ban m zam nan. Kòm a ki rezon pou m pa ta gang mwen menm? Zam nan yo ban mwen an, papa m a manman m ki te achte l ban mwen? Hein? Nèg la ale, nèg la ale nan ale dwat, li vin avèk yon zam nan bwat pote ban mwen tou nèf. Hein men, pa ko manyen m menm. Kounye a jodi a la yon moun e mwen sèlman y ap vin jije mal. E mwen menm ki Jovenel la, mwen fè peyi a pa ka mache. Enben lè gon peyi serye mwen m ap serye tou. Men tout tan peyi a pa serye m p ap janm serye. E tout tan peyi a konnen se avè lahèn y ap viv. Yo pa deside pou yo di tout nèg geto ki te gen zam nan men yo jodi a mesye e jodi a an nou fè yon rekonsilyasyon. An nou mete men nou nan pat la. An nou bliye tout sa k te pase. Jodi a tout nèg lib. Enben jodi a la, si m pa ka pran nan tèt la, mwen menm tou, m ka padone tou. Pase moun ki ban m zam nan, moun ki di men koulèv la, se li k tchwe l wi. Si jodi a moun ki ban m zam nan mwen padone, e mwen? Hein mèt Morin? Di m sa w panse. Odma, èske gwoup gang w ap dirije a pi byen ekipe ke polisye ki te vin mennen operasyon nan kote nou an? Non, jamè. Men yo pa vin nan baz mwen. Yo vin nan baz mwen, yo pa fè videyo. Non, mwen di w èske nou pi byen ekipe ke polisye sa yo? Èske nou gen plis bagay ke yo? Ou di nou fè yo kouri. Wi. Nèg yo, y ap mache nan wout la. Lè m rive, m wè yo nan wout yon kote, epi yo di m yo men nan wout la. M mache kontre yo. Lè m mache kontre yo, lè yo wè m ap vini, y ap pete, y ap vini. Yo vire tèt yo. Lè yo vire la, se pou bon yo file, yo desann, m file dèyè yo, m pran moto. M pran moto, m rapousib nèg yo, wi. Sa vle di gen pi gwo materyèl ke polisye yo? Tonnè boule m, m pran moto, m rapousib nèg yo. Bon, m egrèt menn. Bon, m gen pou m fè videyo, wi, baz la. Seye, wi. M gen pou m fè videyo. Mwen, m p ap bon nèg. Jodi a la, peyi a se yon peyi gang li ye. E jodi a, si nou gang, se nèg yo ki fè nou gang. Ou wè sa m di w menn? Paske se nèg yo, se vòlè gouvènman yo jodi a la. Fò tout moun ka konstate sa. Si yo bezwen pou nèg geto poze, fò yo rele nèg geto yo pale avè yo, yo di mesye, jodi a n ap vire peyi yon lòt bagay. An nou rekonsilye, an nou fè yon lòt moun. An nou panse pou yon lòt bagay. Tout tan ou wè tout moun ap kontwole, èy pou èy, dan pou dan, enben patnè se konsa peyi a l ap toujou rete nan lahèn nan epi peyi a p ap janm ka mache frè. Paske mwen m p ap ba yon nèg manti, vi pa m nan se Bondye k ban mwen l. Paske wotè a fò yo kontwole l. Nèg ki te ban m zam nan li la l ap mache nan tout figi moun, yo padone l. Pou valè djòb li ban mwen, gen nèg la li te annafè avè yo tout moun konnen. M site non yo. Amen. Tout moun konnen l. Yo gen.